Pèp ayisyen, èske n pare? Se karavan chanjman ki derape. Karavan nan lage. N ap derape plèn Latibonit. Gouvènman deside pou tout. Anviwon 3 mwa aprè l fin rive sou pouvwa a, Ekselans Jovenel Moïse, pou kraze tout baryè ki anpeche pèp ayisyen an fè yon sèl, li te deside mete yon bout nan sa anpil moun rele Repiblik Pòtoprens lan, pou distribye mwayen, materyèl ak sèvis Leta yo nan kat kwen peyi a, epi pèmèt moun k ap viv nan zòn ki pi rekile yo benefisye jefò k ap fèt pou pote lavi miyò gras ak taks epi enpo pèp ayisyen an. Pou sa, premye me 2017 la, nan Lagranj, anba Bokozèl senkyèm seksyon kominal Senmak, Prezidan Jovenel Moïse lanse karavàn chanjman an, ki pa vin pran plas okenn ministè, men ki pito se yon estrateji k ap fasilite desantralizasyon ak demokratizasyon sèvis ak byen Leta yo. Nan vale Latibonit lan, se 197 kilomèt kanal drenaj ki deja kire. Gen 144 kilomèt pis agrikòl ki rive reyabilite e reyosman fèt sou 284 kilomèt, nan lide pou met yon bout ak minifondya a, sa ki lakoz chak moun ap travay yon ti moso tè. Anba lidèchip Ekselans Jovenel Moïse, pwodiktè diri nan Latibonit regwoupe tèt yo an blòk pwodiksyon, sa ki pèmèt yo pwodui sou yon pi gran echèl, sa bay plis randman e sa pèmèt diri Latibonit lan vin pi konpetitif sou mache a. Nan sousi pou modènize agrikilti a, chèf Leta a deja fè blòk pwodiksyon nan vale Latibonit lan benefisye moulen modèn ke y ap gen pou peye sou yon espas 3 lane ak yon to ki trè fèb. Gras ak jès sa a, peyizan nan Latibonit kòmanse mare fache ak ansyen moulen ki lakoz plis pase 20 pousan pwodiksyon an pèdi sèlman nan moulen. Anpil traktè rive jwenn peyizan nan vale Latibonit. Toujou nan kad karavàn chanjman an, Prezidan Jovenel Moïse chita pale ak plizyè gwoup pwodiktè epi responsab koperativ agrikòl nan Latibonit sou sa ki gen pou wè ak angrè, fòmasyon, traktè, pòt sou kanal irigasyon yo, kredi agrikòl ak wout agrikòl. Toujou nan depatman Latibonit, kote karavàn chanjman an te lanse premye me 2017 la, gen gwo travay k ap fèt nan sa k gen pou wè ak enfrastrikti woutyè. Nou ka site, wout Kafou Jòf pou rive Gwo Mòn ki mezire 23 kilomèt ak devyasyon k ap fèt pou rive jis anba Mòn Lakrèt, deja gen 5 kilomèt ki gen asfalt sou li. Wout Gonayiv Tènèv k ap gen yon longè 23 kilomèt. Kafou Oje Pyero, 4,5 kilomèt. Kiraj kanal k ap fèt anndan vil Gonayiv. Sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite. Izin asfalt nan lakil Gwo Mòn. Premye jiyè 2017 la, karavàn chanjman an met tèt pou gran sid peyi a, kote Sid, Grandans ak Nip te sot pran gwo pataswèl pandan pasaj siklòn Matye a. Nan 3 depatman sa yo, karavàn nan te divize an 2 faz. Nan premye faz la ki te pote non kout pwen, materyèl karavàn yo te deplwaye pou pote amelyorasyon nan wout, nan tretman ravin ak amenajman basen vèsan. Nan dezyèm faz la, karavàn chanjman an te manyen pwoblèm ki pi lou yo, pandan l ap remanbre epi akonpanye kolektivite yo pou yo vin pi djanm. Nou ka site, wout Ansavo Ano Lazil Vye Boudaken, wout Kavayon Baradè Peti Twou, Mousinyak Lomon, Desous Labouch Bèl Rivyè, travay k ap fèt pou antreteni wout yo, wout Baradè Fon Tòti, travay elajisman wout Ansavo Ano nan lokalite Jan Fleri, travay k ap reyalize sou twonson wout Desous Labwous, travay masonri k ap fèt sou wout Lomon Desous, wout Lazil Sanay, Payan Salanyak, Miragwàn Payan Fondènèg, Plezans Lazil, wout Kafou Chal Koray, Pestèl Kafou Zaboka, wout Anbakan, wout nan Kanperen, twonson wout Ansavo Ano, wout Ilavach, travay nan zòn Laplèn Kaloran nan komin Baradè. Gabyonaj pou pwoteje Laravin disid, betonaj wout nan vil Manich, sant dyaliz, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite, sant jèmoplas ak pwopagasyon vejetal nan Levi nan Kanperen, izin asfalt nan Kanperen. Nan Gran Sid la, Karavàn nan deja inogire 37 lekòl e li reyabilite 22 lòt, san n pa bliye distribisyon kit eskolè ak bous detid. Nan depatman Nò, anpil travay reyalize pou soulaje popilasyon an. Tankou travay k ap fèt nan Mòn Pilbowo, Kan Kòk Vodrèy, wout Kap Ayisyen Labadi, travay kanalizasyon k ap fèt depi nan Mòn Bidowèt pou rive Mòn Wouj, sant jèmoplas ak pwopagasyon vejetal nan katye Moren, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite, sant dyaliz. Gen anpil travay ki fèt tou nan depatman Nòdwès peyi a. Travay k ap fèt sou wout Pòdepè Basen Ble pou rive Lakil, rechajman ak repwofilaj soti Pòdepè pou rive Lakil, stokaj materyo nan Basen Ble, konstriksyon fose masone nan Bono, pon sou rivyè Ba nan Senlwidinò, sant jèmoplas ak pwopagasyon vejetal nan Obè, debakadè nan zile Latòti, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite. Karavàn Chanjman ap travay tou nan depatman Sant peyi a. Wout Sèka Lasous Tilori, Ench Tomasik, Ench Mayisad, wout prensipal Beladè a, boulva Léon Dumarsais Estimé, travay nan rivyè Mayisad, wout Laskawobas Beladè, wout Ench Sen Rafayèl, wout Mibalè Beladè, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite. Aprè anviwon yon lane, Karavàn Chanjman an ap travay tou nan depatman Nòdès, wout Tèrye Wouj, Gran Basen, Lèpèch, Valyè, Akil Salmdi Tèrye Wouj ki mezire 12 kilomèt, baraj idwoelektrik Maryon an, ki pral pi gwo baraj nan peyi a aprè Pelig, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite. Nan depatman Sidès peyi a, nou ka pale de wout Peredo Belans, Lavano Lamontay, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite. Karavàn Chanjman ap fè chemen l tou nan depatman Lwès peyi a. Wout Kòniyon, Tomazo, Kwadèboukè Tranblè 12, Petigwav Akil de Leyogàn. Travay elajisman ak asfaltaj pis aterisaj ayewopò entènasyonal Tousen Louvèti a. Toujou nan depatman Lwès peyi a, Ekselans Jovenel Moïse, nan tèt yon flòt materyèl lou, rantre nan Lamadèl komin Gantye pou lanse travay kiraj ak andigman Rivyè Blanch. Se kò jeni militè a ki pral egzekite travay sa yo, jan li mansyone nan misyon fòs lame Dayiti a. Sant dyaliz, sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite, reparasyon ki fèt nan anpil ponp nan komin Kwadèboukè. Pou fasilite travay wout, pon, dalo, trètman ravin, amenajman basen vèsan ak jesyon ris ak dezas, chèf Leta a ekipe 10 direksyon depatmantal TPTC ki nan peyi a ak gwo materyèl lou. Tout sa rive fèt san administrasyon an plas la poko resevwa yon goud nan men patnè entènasyonal yo aprè 15 mwa pouvwa epi 12 mwa depi karavàn chanjman an lanse. Pou rive entèkonekte tout zòn ki tou kole yo, chak direksyon depatmantal TPTC nan peyi a ap genyen pou konstwi 100 kilomèt wout chak ane pandan 4 lane, sa k ap bay yon valè 4000 kilomèt wout nan tout peyi a. Pou sa k gen pou wè ak elektrisite, Ekselans Jovenel Moïse deja plase plizyè izin ki sèvi ak van epi solèy nan divès kote nan peyi a, espesyalman nan Bono depatman Nòdwès ak nan Lèziwa. Nan Lèziwa, chèf leta a plase pi gwo rezo ki sèvi ak van epi pano solè nan peyi a e ki genyen ladan l yon sistèm ki sèvi ak batri pou konsève kouran epi yon motè dyezèl an bakòp si toutfwa ta gen plizyè jou san solèy oubyen san van. Zòn kote popilasyon an pa twò anpil e kote kay yo tou kole, ap gen yon mini rezo k ap pèmèt moun sa yo, menm jan ak moun nan gran vil yo, benefisye kouran 24 sou 24 la. Prezidan Jovenel Moïse, ki se prezidan ki konn doulè moun andeyò yo, deside vini ak yon pwogram ki rele Kay pa m klere, pou zòn ki pi rekile yo, kote kay yo plase youn byen lwen ak lòt. Sistèm sa ki sèvi ak enèji solèy pèmèt moun ki nan seksyon kominal yo, gras ak yon kit solè, chaje telefòn, koute radyo epi limen anpoul pou ekleraj. Kay pa m klere a deja fè chimen l nan plizyè zòn, tankou Lèzanglè, Pilat, Gresye, Mayisad, Ench, Tibòy nan Pò Mago, Vèrèt, Senmak, Tibiwon, Chansòl, Mòl Sen Nikola, Ans Wouj, Bonbadopolis. Nan majorite zòn sa yo, karavàn nan alimante 500 kay. Men nan Chansòl, li alimante 850 kay. Nan Tibiwon, gen 950 kay ki klere gras ak pwogram Kay pa m klere a. Pandan Ekselans Jovenel Moïse ap travay pou reyabilite tout sistèm irigasyon nan peyi a, l ap travay nan tèt kole ak FAES pou kore popilasyon ki pi vilnerab yo ak yon latriye pwogram sosyal, tankou transfè kach ki gen ladann Ti Manman Cheri, Kore Etidyan. Pwogram sosyal administrasyon Moïse Lafontant an genyen tou volè ki rele batay kont grangou, panye solidarite, kantin mobil, restoran kominotè, epi tou gen bourad ekonomik pou akonpanye peyizan yo nan aktivite plante yo. Lòt gwo moso nan pwogram sosyal prezidan Jovenel Moïse la se konstriksyon kay pou malere ak malerèz ki lage de bwa balan nan peyi a. Sinyal la deja bay nan Fon Wouj, kote kay ap konstwi pou moun nan Sid, nan Grandans ak nan Nip. Kraze brize, koripsyon, enstabilite politik, mank volonte ak rache manyòk lakoz peyi Dayiti chaje pwoblèm. Malgre anpil travay administrasyon Ekselans Jovenel Moïse la deja reyalize nan 15 mwa pouvwa ak yon lane depi karavàn chanjman an lanse, gen anpil travay ki rete ankò pou fèt. Paske gen nan anpil domèn ak nan anpil zòn pa t gen anyen ki te janm fèt depi lendepandans. Anpil moun k ap reflechi kwè si yo ta miltipliye travay ki deja reyalize sou prezidan Jovenel Moïse pa kantite prezidan ki pase nan tèt peyi a, pou konnya peyi Dayiti t ap lwen. Aprè sèlman 15 mwa, aprè yon ane depi Ekselans Jovenel Moïse mobilize sèvis ak materyèl Leta yo sou tout peyi a, aprè 15 mwa kote Leta ayisyen poko resevwa yon goud nan men patnè entènasyonal yo, tout moun ka wè aklè. Kantite wout ak pon ki rive fèt nan tout peyi a nan espas yon lane nan kad karavàn chanjman an. Mobilizasyon ap kontinye fèt nan tout peyi a, paske karavàn chanjman an se yon estrateji Prezidan Jovenel Moïse mete kanpe pou fè Leta a rive jwenn popilasyon an. Se travay Prezidan Jovenel Moïse konn travay, se travay l ap kontinye travay pou pote lavi miyò pou tout pitit tè Dayiti. Aprè 15 mwa, se grès kochon an k ap kuit kochon.